M ap di Bondye mèsi pa Lesentespri dèske li fè nou pral akonpli Apokalips 22. Nou di l mèsi anpil paske li ban nou konesans pou n te fè l. M ap mande ke l ap beni tout moun ki pral tande mesaj sa yo o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Sè m, kijan w ye la? Mwen anfòm wi, apot. Èske w gen kesyon jodi a? M pa gen kesyon, men m ta vle di w ke mwen kontan ke nou fini. Nou m vle di nou fini paske nan chapit 22 a nou ye. Mwen kontan ke nou pral fini avèk li. E m ta swete tout moun ki te tande Apokalips la, ou ka di Revelasyon, paske mwen e toulède nou itilize. M ta swete nanm yo beni menm jan avèk nanm mwen beni an. Mwen di Bondye mèsi tou paske nanm mwen beni anpil tou. Enben, an nou kòmanse. Mè wi. Apre sa, zanj la montre m yon gwo larivyè dlo ki t ap koule sòti anba fotèy kote Bondye ak Ti Mouton an te chita a. Se dlo sa a ki bay lavi. Li t ap koule nan mitan gran ri lavil la. Sou de bò rivyè a, te gen pyebwa ki bay lavi a. Li donnen 12 fwa nan lane. Li donnen chak mwa. Se ak fèy li yo yo fè remèd pou geri nasyon yo. P ap gen anyen nan lavil la k ap tonbe anba madichon Bondye. Fotèy Bondye ak Ti Mouton an va nan mitan lavil la. Tout sèvitè yo va adore li. Y a parèt devan l, y a gen non l make sou fwon yo. P ap janm fè nwit ankò. Moun yo p ap bezwen ni limyè lanp ni limyè solèy, paske Mèt la, Bondye, va klere yo. Li va yon limyè pou yo. Lè sa a, y a gouvènen pou tout tan. Ou wè la, zanj lan moutre Jan de fotèy e l moutre l Jezi avèk Papa li chita sou fotèy yo. Ou ta ka di lan travay 7 si w chonje ke lè Etyèn te ranpli pa Lesentespri, ki te youn nan manifestasyon Bondye yo, enpi tou je l te ouvè, li te wè Jezi kanpe bò kot Papa a. Se menm jan an ke Jan wè la a Jezi chita bò kot Papa a. Men, nou wè nan vil sa a ke se pa tout moun k ap ka viv nan vil sa a, jan m toujou di, se moun ki ne de nouvo yo, paske gen yon pyebwa ki pral donnen chak mwa nan ane a, l ap donnen 12 fwa. Men, li di w se pou gerizon nasyon yo. Ki nasyon ke l ap pale la a? Se pa kote nou ye lan Nouvèl Jerizalèm nan non l ap pale, l ap pale de tout nasyon ki pral sou tè a, ke nou menm nou pral wa avèk prèt ladan yo, moun sa yo, y ap toujou viv jan ke n ap viv kounye a. Men yo p ap gen tantasyon, yo p ap gen Satan ki pou tante yo, men si ke y ap viv nan dezobeyisans, maladi ka tonbe sou yo. Paske se poutèt sa fèy sa yo ap la. Men se pa pou nou non. Paske nou menm, lè nou wè Jezi, n ap vin menm jan avè l. N ap vin menm jan ak anj yo. Maladi p ap ka fè efè sou nou, paske n ap toujou lan peyi sa a, Nouvèl Jerizalèm nan, kot Bondye ye a, se la n ap abite. Men se pa tout moun k ap ka antre la. Men sa k bèl la, ki pral fè yon grandyez pou nou menm, se paske lè nou wè Jezi, non l ap sou fon nou. Sa se pral gwo bagay. Paske Jezi li menm, li pral pran non ke l te gen anvan an, ki te la parole de Dieu. Wè, nou menm, nou pral pot non Jezi a pou tout etènite. Se sa k fè nou pral wa anba Jezikri kòm wa dè wa. Nou pral prèt anba Jezikri kòm prèt dè prèt. Se sa k fè ke non Jezi a, Bondye pral kite nou pote l pou tout etènite pou n ka gouvène tè a anba Jezikri. So, se kankou lè yon moun wè nou, se kankou se Jezi l ap wè. Amèn. Se menm jan Jezi te di Filip, nan Jan 14, Dat m avè w pa rekonèt mwen, ou pa konnen depi w wè m, ou wè Papa a? Se lan kalite sa a Bondye pral mete nou, paske lan Jan 17, lè Jezi te fè priyè pou disip yo, li te di yo li pral mete yo lan menm ben a Papa a. E l di l pa t priye pou disip yo sèlman non, li te priye pou moun ki vin kwè lan pawòl disip yo. Sa vle di nou menm ki kwè lan Kris, nou pral vin menm jan avè l pou tout etènite. Sa, se yon gwo bagay. Men menm se poutèt sa m ap travay, m ap chèche wayòm Bondye anvan, paske m ta renmen vin menm jan a Jezikri. Se pwomès ke l fè m, e mwen gen kwayans ke l ap fè sa o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Ann kontinye. Apre sa, zanj lan di mwen, Pawòl sa yo se verite. Tout moun dwe kwè yo. Bondye, Mèt la, li menm ki mete pawòl li nan bouch pwofèt yo, se li menm ki voye zanj li a vin montre sèvitè l yo sa k apral rive anvan lontan. Wè, sa vle di ke li deklare ke sa nou menm n ap di la a kounye a, nan nouvèl alyans ke Bondye kreye, li met apot yo pou kite pawòl sa a pa Lesentespri pou nou menm, sa n ap di yo la yo, se verite. Se sa k fè, yon moun fèt pou kwè lan tout sa ki ekri lan la parole de Dieu. Paske Labib klèman di w ke pawòl sa yo se pawòl ke Lesentespri enspire moun, pou moun yo ka ekri yo, epitou nou menm pou nou ka jwenn yo, pou Lesentespri ban nou limyè sou yo, pou nou ka esplike pa Lesentespri sa lapawòl la di. Se sa k fè ke moun k ap chèche wayòm Bondye yo anvan ki ne de nouvo, y ap konprann sa n ap di a, e verite ap libere yo, paske si Jezi di yon bagay, li pa ka manti. Si l ekri lan Bib la, li pa ka manti. Se sa ke anj lan di Jan, pawòl sa yo, se verite yo ye. Men apot, m konprann sa w di a wi, men nan yon sans, e pa tout bib non ki bay verite. M ta renmen w fè yon etid sou sa wi aprè lè nou fini avèk apokalips la, paske bib la, m konprann bib la se la parole de Dieu, men se pa tout bib non ki la parole de Dieu. Se pa tout bib ki la parole de Dieu jan w di a, gen tradisyon ke nèg yo fè bagay pèsonèl pa yo ladann, yo fè erè. M pa di manti non, men si w gen Lesentespri sou ou, w ap wè erè a. Lesentespri ap ouvè je w pou w wè erè a. Fòk ou konnen gen yon lè pa t gen Bib. Paske se Moyiz ki te ekri premye senk liv yo. Lè Bondye te pral delivre pèp Izrayèl la ann Ejip, pa t ko gen Bib non. Wi, men yo pa t ko gen Lesentespri avè yo nonpli. Men se Lesentespri ki te la, ki t ap fè travay la. Men kòman, ah, bagay sa konfiz mwen menm. Non, li pa konfiz non, Lesentespri pa t abite anndan yo. Men Lesentespri, se li menm ki t ap fè tout travay la. Ou bliye ke lè ke Eli pral anlve, Elize di l konsa, si l ka ba l de pòsyon Lespri t sou li a. Ou vle di m ke yo te gen Lespri, yo pa t gen full pòsyon? Yo pa t gen tout pisans lan avè yo. Yo pa t gen full, yo pa t full coverage. Yo pa t gen tout coverage la avè yo. Se lè Jezikri ki te premye ki te vini, ki te ranpli pa Lesentespri san mezi. Kounye a, si yon moun batize pa Lesentespri, Jezi ka ba w Lesentespri san mezi. E Lesentespri kounye a, Jezi te di sa nan Jan 16, ke l ap moute, l ap voye Lesentespri, l ap vin abite lan nou. Wè? So se de bagay diferan. Lontan Lesentespri pa t konn abite lan yon moun. Antouka, lan Jezi nou gen full asirans. Amen. Wè, e nou gen Lesentespri san mezi. Se konsa pou wè l. Ok. An nou kontinye. Jezi di, Koute, m ap vin talè konsa. Benediksyon pou moun ki koute pawòl Bondye ki nan liv sa a. Mwen menm Jan, mwen tande bagay sa yo, mwen wè yo, apre mwen fin tande yo. Apre mwen fin wè yo, mwen tonbe ajenou nan pye zanj ki te fè m wè yo a pou m adore li. Men, li di mwen, Non, pa fè sa! Se sèvi m ap sèvi Bondye ansanm avèk ou. ansanm ak tout frè ou yo ki pwofèt Bondye, ansanm ak tout moun ki obeyi pawòl ki nan liv sa a. Se Bondye pou w adore. Ou wè, se trè enpòtan. Ou wè gen anpil moun k ap fè moun adore yo. Ou wè, anj lan di Jan konsa, Pa adore m. Se sèl Bondye pou w adore. Menm jan lè Satan te mande Jezi pou l adore l, pou l ba l tout sistèm sa a, ou wè Jezi te di l non, yon moun fèt pou adore Bondye sèlman. Nou menm ki lan Kris, se Bondye sèlman pou n adore. Men, Labib di w konsa, Lesentespri desann pou l fè nou adore Jezi de Nazarèt pou tout tan e pou tout etènite. Ou wè? So, m ta ka di tout moun ki tande mesaj sa a, m ta swete ke nou ne de nouvo, epi tou nou konnen gen yon lòt sistèm k ap vini, se Wayòm Bondye k pral vin ranplase sistèm sa a, se pou nou kòmanse adore Jezikri, paske se lan li menm sèlman nou gen chans pou n antre lan Wayòm Bondye. Si ke yon moun pa asepte Kris, li enposib pou antre lan Wayòm Bondye. Men, Jezi te di sa a Nikodèm, li te di, si w pa ne de nouvo, apa ke w p ap ka wè, ou p ap ka konprann, e ou p ap ka antre nan wayòm Papa m. So, tout moun ki ta vle antre nan wayòm Jezikri, fòk yo asepte Jezikri kòm Seyè e Sovè. Èske ou konprann li, sè m? M konprann wi, apot. M konprann anpil. M konprann, m konprann ankò. Ann di amèn. O non de Jezi de Nazarèt, amèn.